Bien-aimés dans le Seigneur, nou salye w dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou se frè Eddy Verite. Alò, jodi a, e nou vini avèk yon mesaj pou ou. Ou kapab wè tèm nan deja. Kisa tèm nan pale? Tèm nan pale de kè nou ki ranpli, sa k fè ke nou pa ka aprann, aprann selon Labib e aprann selon konesans syantifik. Jodi a, nou vin pote mesaj sa pou ou, nou vin pote pawòl sa pou ou, se yon ansèyman ke n ap fè ansanm avè w nan mwens kèlke minit ke n ap fè ansanm avè w. Alò nou se Frè Eddy Verite, pou moun ki pa konnen nou, nou se yon jèn mesye marye ki deja angaje deja, ke nou gen 3 timoun ke Bondye ba nou jere avèk yon madanm tèt chaje, kòm nou renmen di l deja. Alò, se konsa. Bon, verite a rive sou ou. Paske fòk nou preche w la bòn nouvèl. Sa ke yo pa di w anndan sosyete a, jodi a, m vle di w li. Ok, tou brèf, nou prale nan yon ti kout istwa nan Jenèz chapit 6, le vèsè 5. W ap li l ansanm avè m. N ap bay vèsè yo. Jenèz chapit 6, le vèsè 5. Ok. N ap li pou ou, tou brèf, nan Jenèz. Li di, Seyè a wè jan lèzòm te mechan toupatou sou latè. Kijan tout lajounen se move lide ase ki te nan tèt yo. A. Ka tande sa Bondye di. Seyè a wè kòman lèzòm mechan, tout lasent jounen se move panse ki nan tèt yo. Ha, kòmanse, kòmanse, kòmanse pa met aksan sou sa, move panse. Kòmanse soulinye sa, move panse. Se ke Bondye ki fin kreye lòm, ki fin fè lòm ak limaj li, selon resanblans li. Alò, lòm vin rive nan yon moman, lòm vin rive, li vin trè egzajere, lòm vin gen de move dezi, lòm vin gen move panse. Lòm, tout sa ke l ap panse, se son de bagay ki negatif. Alò, Bondye vin rive yon kote ke li gen pwoblèm avèk lòm paske li wè lòm vin rive nan yon pozisyon, lòm vin mechan. Lè n pale de lòm, nou pale de fi, nou pale de gason. Lòm vin mechan. Alò, ki sa k vin pase? Bondye wè ke lòm nan tèlman mechan, li di, kèt, m wè de jou an jou, m wè mechanste lòm nan, panse l vin ap ogmante de jou an jou. Alò, ki sa k vin pase? Nou wè kòman nou fè, nou fè rale ansanm avè w, n ale nan Jenèz chapit 6 e le vèsè 5, kote n ap pale w nan Jenèz chapit 6. Li di, Seyè a wè jan lèzòm te mechan toupatou sou latè, kijan lajounen yo gen move lide nan tèt yo, yo gen move panse nan tèt yo. Konprann? Mechanste plen lespri lòm nan. Mechanste plen kè lòm nan. Alò, pou n kapab rive tou brèf ansanm avè w nan mesaj la, paske n pa vle kenbe w twòp, ou menm k ap swiv nou, e nou prale nan Mak chapit 7, le vèsè 21, sa se dezyèm vèsè ke nou ba ou, Mak chapit 7, le vèsè 21. Li di, Se nan kè yon moun. Se sèvi, se nan kè yon moun, se anndan li tout move lide sòti. Li fè ou fè tout move bagay, li fè ou vòlè, li fè ou touye moun. Vèsè 22 a, li di, li fè ou fè adiltè, li fè ou renmen lajan, li rann ou mechan. Alò, Matye 7, Mak 7, vèsè 21 a 22. Èske ou wè? Ki sa k nan kè lòm nan? Anndan kè lòm nan, se, m te kapab di w, se vòl. Anndan kè lòm nan, se adiltè. Anndan kè lòm nan, se mechanste. A, ou ka vin konprann kounye a la, ki sa k okipe kè lòm nan. Kòmsi s on ansanm de bagay ki okipe kè lòm nan, se sa k fè ke lòm nan li nan yon pozisyon ke l pa ka aprann, paske mechanste gentan ranpli kè lòm nan. Mechanste gentan anndan kè lòm nan. Ou konprann? Paske se sa ke Labib ap ban mwen la. Li di, li fè ou fè adiltè, li fè ou renmen lajan. Ou konprann? Anndan kè lòm nan, ou jwenn sa yo rele, sa yo rele renmen lajan an, kote y ap di l nan lang franse a, cupidité, moun ki renmen lajan. Ou konprann? Sa vle di sa, li kache anndan kè lòm nan, li vin rann lòm nan pa gen espas ankò pou l resevwa sa ki bon. Ou konprann? Kè lòm nan tèlman ranpli ak de move dezi, kè lòm nan tèlman ranpli avèk de mechanste, pa gen kote ankò pou lanmou vini renye, pa gen kote pou lanmou antre vin abite. Konprann? Alò, e sa vle di anndan kè lòm nan, nou jwenn kòmsi libètinaj. Se ke libètinaj la, moun ki renmen libète pou y al nan debòch lachè, konprann, pou y al nan disko, konprann, pou y al danse, fè wana mache, se ke anndan kè lòm nan, pa gen espas, ayayay, anndan kè lòm nan, pa gen espas pou sa yo rele bagay ki bon antre nan ou. Ay, m santi ke sa vin nan tèt mwen. Woy, m ap di l tou brèf. E, sa vle di ke, kè lòm nan tèlman chaje avèk malpwoprete, kè lòm nan tèlman chaje avèk salte, lòm nan pa gen ase de kapasite ankò pou l resevwa bon bagay anndan kè l, paske anndan kè lòm nan se peche ki anndan l sèlman. Se peche sèlman k kache anndan kè lòm nan. Se sa k fè ke w ap wè lòm, li plis anvi fè mal ke l fè byen, Paske anndan kè li, se sa yo rele mechanste a ke Bondye t ap pale dan le jaden e dan le liv de Jenèz, se ke se mechanste ki kache anndan kè lòm nan, se sa k fè ke lòm nan pa ka aprann anyen, se sa k fè ke lòm nan pa ka resevwa anyen. Konprann? Lè w gade, ou wè lòm nan cupid. Lè w gade, ou wè lòm nan, li son adiltè, li son pederas. Se ke li gon pil bann salte k anndan l, se ke anyen de bon pa ka antre anndan kè lòm nan paske kè lòm nan deja okipe avèk de malpwoprete. Alò, pou n kapab di w tou brèf, pou n kapab di w tou brèf, pou kapab resevwa resevwa yon bòn edikasyon, pou w kapab resevwa yon bòn fòmasyon, sa ki anndan kè w la, ou dwe kòmanse retire yo. Adiltè, peche, fònikasyon, konprann? Ou dwe kòmanse pa elimine yo. Espri de vòl, e panse vòlè sa k anndan kè w la, retire l. Panse mastibasyon sa k anndan kè w la, retire l. Panse pran sa k pa pou ou a, retire l, pou bon bagay ka antre anndan kè w. M pral fè yon istwa tou brèf, tou kout ansanm avè w. Dèfwa w konn fin di yon moun yon bagay, oswa ou di moun nan, a, si w ap sòti nan lari a pou mwen, e sonje lè w ap vini pou w vini avèk yon boutèy lwil pou mwen, oswa pou w vini avèk yon boutèy dlo pou mwen. Lòm nan tèlman gen sa k rele salte a kache anndan l, alò, lè moun nan rive, li pa sonje si ke yo te di l vini avèk yon boutèy lwil. Li pa sonje si yo te di l vini avèk yon boutèy dlo. Men pakont, anndan kè lòm nan, li pi vit, li pi vit tou prè a resevwa lemal. Tankou si w joure moun nan, ou di l yon yon malpwoprete oswa yon vye mo, lòm nan plis vle adapte, paske kè a, ou konprann, li plis vle adapte avèk sa ki mal la. Li plis vle adapte a sa ki pa bon an. Konprann? Kè lòm nan, li plis vle asepte, konprann, sa k pap itil li anyen an. Konprann? Kè lòm nan, li plis vle dakò al fize. Paske se sa kè a vle resevwa. Otomatikman ke ou di yon moun, èske ou konnen Jan 3, 16 vèsè, Jan 3 vèsè 16 kisa l di? Li di ke Bondye renmen mond lan, ke l bay sèl pitit li Jezi, afen ke yon moun ki kwè nan li, li kapab sove, l ap gen lavi etènèl. Lè w preskri moun nan pawòl sa, li p ap kapab resevwa l, paske anndan kè a, se peche sèlman k anndan l. Anndan kè a, se kòman m pral fè lajan. Anndan kè a, se kòman ke, konprann, m pral planifika, m pral planifye demen m. Se ke anndan kè lòm nan chaje avèk ipokrizi. Se sa k fè ke lòm pa ka resevwa de bon konesans. Lòm pa ka resevwa edikasyon. Pou ki rezon? Paske anndan kè a gentan preokipe, li gentan gen bagay ki gentan chaje l deja. Alò, pou w kapab resevwa yon bòn edikasyon, pou w kapab resevwa yon bon vèsè, pou w kapab nouri nan lespri w, nan panse w, ou dwe dile tout sa k nan kè w. Gen moun, gen moun anndan kè yo, yo kadnase yon manman, yo kadnase yon zanmi, yo kadnase yon matant, yo kadnase yon vwazinaj ki te fè yo mal. Se sa k fè ke anndan kè lòm nan, li pa ka resevwa le byen. Paske anndan kè lòm nan pa ka resevwa le byen, paske se peche k ap domine. Paske se peche ki twone anndan kè w. Se sa k fè ke ou pa ka resevwa le byen. Se sa k fè ke ou pa ka fè sa k rele byen. Paske anndan kè lòm nan, se malpwoprete ki kache. Se mastibe. Konprann? Anndan kè lòm nan tèlman pouri, tèlman resevwa sa k pa bon, se mache kò touni, se dezabiye. Konprann? Se sa k anndan kè lòm nan. Paske Labib fè w konnen, on rekonèt lab pa son fwi. W ap konn pyebwa a pa sa ke l donnen an. Ou pral konn pye zaboka a pa sa, pa fwi ke l pote a. Ou pral konn pye mango a pa fwi ke l pote a. Alò, se verite sa a ke n vin di w. Se sa k fè ke nan dènye tan sa a, gen anpil moun ki pa ka resevwa yon bòn edikasyon paske y ap panse avèk lemal, y ap panse avèk mechanste, y ap panse avèk pou y al fònike, y ap panse, y ap planifye kòman yo pral tiye yon moun, y ap panse kòman yo pral elimine yon souf yon moun. Alò, se verite sa a ke nou genyen, ke nou santi ke nou jwenn. Alò, nou pral di w ki sa k ankò k anndan kè lòm nan. Nan Galat chapit 5, le vèsè 19, n ap li l pou ou trè rapid, li di se pa fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè moun. Se imoralite, se malpwoprete. Konprann? Tande, imoralite, malpwoprete. Se fè youn lòt lèlmi, se sa k anndan kè lòm nan. Konprann? Entèl ou panse l byen avè w la, epi piske entèl fache avèk entèl, li fè w èlmi avèk entèl. Konprann? E se fè kont, moun ki renmen fè diskisyon, se sa k anndan kè lòm nan. Se ke, si ke ou pa al devan le trône de Dieu, al mande Bondye pou l ouvri kè sa, mete tout malpwoprete sa yo deyò, mete tout salte sa yo deyò, alò ou p ap kapab resevwa yon bòn edikasyon. Ou dwe dechaje w, menm jan ke yon telefòn ki plen, yon kat memwa ki plen, toutotan ke w pa delete sa k anndan li an, alò ou p ap janm kapab resevwa de nouvèl done. Alò se verite sa ke nou vin pataje ansanm avè w. Anndan kè lòm nan se tafyatè. Se sa k fè ke kè lòm nan pa ka resevwa sa ki bon, paske anndan kè lòm nan se mechanste ki ladann sèlman k ap renye. Alò, sèl pa mwayen ki kapab ede w, se lè ke w kòmanse ap vide tout sa k anndan w deyò pou w kapab resevwa de bòn fwi, pou w kapab resevwa de bòn odè. Paske anndan kè lòm nan, se peche sèlman k ap nouri. Yon moun w ap dòmi, w ap panse avèk peche, ou leve, w ap panse avèk peche. W ap mache, w ap panse avèk peche, se ke kè lòm nan pouri devan Letènèl. Se ke kè lòm nan, li pa pwòp devan Letènèl. Paske a chak fwa ke pou w ta fè yon byen, epoutan se mal la k ap panse, tèlman kè a, li pouri. Alò, nou gentan ap kouri sou 14 minit, e sèl fason ke ou kapab resevwa de bòn edikasyon, ou kapab resevwa de bòn fòmasyon, se libere kè a. Se jete tout sa k nan kè a. Paske kè a, li son tafyatè. Kè a, li renmen fè kont. Kè a, li fè jalouzi. Kè a, li vyolan. Kè a, li mechan. E si w ap verifye, w ap wè kè a, li renmen fè mastibasyon. Kè a, li renmen fè fanm mache kòtouni. Oswa li renmen fè jèn gason vann nidite yo. Konprann? Fè w dezabiye. Oudimwens, kè a fè w pa ka gen yon sèl madanm. Kè a fè w pa ka gen yon sèl mari. Konprann? Paske kè a se salte sèlman ki ladan l. Se sa k fè ke lè w transmèt yon fòmasyon, yon mesaj avèk, alelouya, emèn! Lè w transmèt yon fòmasyon avèk yon moun, moun nan pa ka resevwa l paske anndan kè l gentan okipe deja avèk de malpwoprete, avèk de salte. Se sa k fè ke kè a pa ka resevwa anyen. Alò, se pawòl sa ke nou te santi esansyèl pou nou te pataje, nou pap kenbe, paske nou vin di w sa k fè ke kè w pa ka resevwa de bòn odè oswa de bòn edikasyon, se paske kè a gentan gen twòp malpwoprete kache anndan l. Konprann? Se rankin, kenbe moun sou kè, se ògèy, se sa k anndan kè a. Kè a gen twòp salte, se sa k fè ke ou pa kapab resevwa yon bòn edikasyon. Alò, byeneme dan Leseyè, nou te kontan ansanm avè w, e nou se Frè Edi Verite. Alò, a chak fwa ke nou santi nou jwenn yon mesaj, nou santi ke nou vle pataje, nou moute sou rezo a, nou pataje l pou la glwa de Dye. E m espere ke ou te beni, e ou va pataje mesaj sa avèk yon frè si w wè l nesesè. Nou pap mande w fòk, paske al nan syèl la, se yon obligasyon pou ale nan syèl. Menm jan pou lanmò a, se yon obligasyon pou mouri. Ou konprann? Se ou k konn kisa w ap chwazi. Men pa bò kote pa m, m ap di w chwazi lavi. Swa chwazi Jezi Kris. Ant dyab e Jezi Kris, kisa w pi pito? Men menm m ap di w chwazi Jezi Kris antanke Senyè e Sovè w. Alò nou te kontan ansanm avè w, byeneme dan Leseyè, se Frè Edi Verite. Shalom.